Sa se Mama. Se yon pwòp ti pitit ki chita la, k ap tann mennaj li, k ap vin rankontre ansanm avè l. Sa se Keton Lapè. Sa se vrè mennaj Mama. Ebyen, misye nan wout, li pral kwaze ak mennaj li k ap tann li. Pandan Mama chita l ap tann mennaj li, yon lòt ti blode vin parèt, li wè fi a bèl, li vin chita tou piti, l ap bay Mama dyalòg. Kòman w ye cheri, tout bagay ap pale. Pandan ke Lapè ap parèt, li wè Mama ap pale avèk yon lòt moun. Epi li kanpe l ap swiv aktyalite a de lwen. Misye kòmanse depoze, fi a ap di m gen mennaj, kòman w vin chita kote m konsa? E si mennaj mwen ap parèt la, èske mennaj mwen p ap fache? Paske kote m chita la se yon moun m ap tann, mennaj mwen m ap tann, ou pa bezwen di m anyen mesye, m pa gen m ap reponn ou, se mennaj mwen m ap tann la. Okontrè pito w ale, paske si mennaj mwen vin jwenn ou la, sa ka mal pase. Paske pa bliye, Kenton Lapè pa manje pate k cho. Sa vle di Mama gentan konnen sa k ka rive, li oblije ap pale avèk misye jantiman pou l ka ale. Misye bay fanm nan ti lanmen, li tande, epi l ale. Mama di misye mèsi Bondye l ale. Epi misye byen gade sa k pase a, epi l deplase l rive sou fanm nan. Byen rapid. Plop! Lapè rive. Donk yon danje. Yo bitch, m ba l ou menn. Li pran men manzè, li pase ak manzè. Lè l rive an kontak avèk manzè, li di yo, sa k pase menn? Mwen t ap pale avèk yon moun menn. Èske w ka di m moun sa kiyès li ye? Mama byen move, li gentan konnen nèg la pa jwe, li konn tout sa k ka rive, li tou di yo, se frè m wi, m pa t prezante w li, m te poko prezante frè m li ye. Poutan patnè a se zanmi Lapè, patnè a ye de bon zanmi. Se ay kote nèg yo te ansanm avan menm Lapè t al rankontre avèk mennaj li, kou l t ap pale avèk frè a, kòman l t ap di frè a, monchè m pral kwaze avèk madanm mennaj mwen, nou chak ap fè yon bò, m gon bagay m pral jere avan, apre sa pou m al pale avèk mennaj mwen. Misye te di li menm tou li pral pran lari, nou chak ap fè yon bò, paske li pral pran lari a pou l sa k gen nan lari a. Epi pandan yo chak fè yon bò a, epi misye te tou kwaze ansanm avèk mennaj Lapè a, li te tou ap ba l tòk paske misye pa rekonèt fanm nan. Fi a, Lapè di, enben kòm ou di misye se frè w li ye, ban m fè yon apèl. Fi a pa janm konn si nèg yo zanmi, li just bay yon manti, just pou Lapè ka pa fè zak sou li. Vin di m, e èske fi a gen rezon? Enben Lapè fè yon apèl, Lapè rele zanmi an, pou zanmi an ka entèveni. Men, manzè pa janm konnen kiyès Lapè rele a. Vin di m, èske Mama gen rezon pou l te bay manti an? Paske l gentan konnen Lapè a se yon nèg ki frajil, li oblije pa ka di nèg la se koze l t ap koze, paske Lapè pral di l kòman w fè te chita ap pran son nan men nèg la konsa. Enben, l oblije bay yon manti pou l di se frè l nèg la ye. Vin di m, èske Mama te byen gen rezon oubyen èske l pa gen rezon? Abòne, kòmante, like pou w ka jwenn pati 2 a. Tchaw!